ti blag m pral ba nou. Se yon nèg, misye t ap fè taksi. Pandan misye ap pase yon kote, bagay la pa bon. Misye pa fè moun. Misye wè yon nèg ki gen yon siy devan lakay li ki make, e li gen yon cheval, cheval la tris. Cheval la tèlman tris ke cheval la just kanpe, li pa vle fè anyen. So misye mete yon siy devan kay la ke nenpòt nèg ki fè cheval la ri, 500 dola. Misye al pase, misye al frape pòt kay nèg la. Misye di nèg la, èske se nenpòt sa m fè? Nèg la di nenpòt sa w fè, depi w fè l ri sèlman. Misye di pa gen pwoblèm. Monchè misye tounen, misye parèt bò zòrèy cheval la, misye fè yon bagay. Cheval la tonbe ri. Cheval la tèlman ap ri, l ap woule atè, kat pye l leve anlè. Misye pran 500 dola li, misye al fè wout li. De twa jou, misye ap tounen nan zòn nan, misye wè ke nèg la gen yon lòt siy ki make ke cheval la ap ri depi de twa jou, li pa vle manje, cheval la pèdi pwa. Misye di kounye a nenpòt moun ki fè l sispann ri, menm si se kriye w fè l kriye. 500 dola. Nèg la di nèg la, èske se menm cheval la? Misye di wi se menm cheval la. Misye di oke, m ap pran djòb la. Monchè, misye al kot cheval la, misye fè yon bagay, oh! Cheval la tonbe kriye. Dlo ap sot nan zye cheval la, larim ap sot nan nen l. Misye pran 500 dola, misye pral fè wout li. Pandan misye prale, mèt cheval la rele misye, li di, mon ami, fò m esplike w yon bagay. Premye fwa m te di w fè l ri, ou pran 500 dola m, pa gen pwoblèm. Dezyèm fwa m te di w ke w fè l kriye, whatever, sispann fè l ri, 500 dola. Sa fè 1000 dola nou pran. Omwen, ou ka ban m yon ide kisa w fè, de fason m pa ta bezwen peye next time. Misye di, monchè, sa m fè a te trè fasil. Premye fwa a, m al nan zòrèy li, m di l, pipich mwen pi gwo pase pa l, li tonbe ri. Li di, dezyèm fwa, m ale, mwen montre li.